Non, bon, non, bon. Ok, nou bon. Ok, se fini, se fini. Ok, mèt Bayan, ale. Se fini, ok. Ok, down. N ap kominike. Ok. Mwen remèsye nou. Ok, mwen remèsye nou. Mwen remèsye nou, mesye, mwen remèsye nou. Mèsi, mèsi Dalè. Mèsi anpil. Mete men, mete men fason ke nou kapab. Ayiti se pou nou li ye. Jodi a majistra ki ta vin mete yon timoun piti pa ka ap chante chante men ou. Se espirityalite m li ye. Eskize, eskize. Eskize, pa madanm nan antre. Eskize, eskize, eskize. Eskize, silvouplè, eskize, eskize. Maman mi ale, mwen cheri. Fèmen pou nou, fèmen pou nou, silvouplè. Majistra! Majistra, lòk pòt la, lòk pòt la. Sa talè nan men Sonsonn, se pa grav, nan men moun li ye. Majistra, majistra! Wi, m ap ba ou talè. Nan men moun li ye a, se frè l la. Di nou kòman sa te ye menm non, majistra. Tout bagay pase byen. Non, men pa konsa, majistra. Deziste menm dwe konn sa k pase Dawi. Li la, nan men Sonsonn. Pase pitit mwen an. Majistra, ou pa di nou non kòman sa te ye. Tout bagay pase byen, yo envite kliyan m nan, kliyan m nan vini, epi komisè a pale m de yon timoun ki mouri. Kliyan m nan pa gen anyen pou l wè avèk timoun ki mouri. Paske se yon timoun ki mouri. Yon timoun nan kouri a. Ok? Rele Mackenson mwen, silvouplè. Rele Mackenson mwen, Mackenson. Pran katab la mwen, fè m jwenn katab la. Ban mwen, ban mwen. Timoun nan pa ka kouri pou espirityalite l. Pandansetan m al legliz, timoun bebe al legliz. Mèt la, mèt la. Mèt la, mèt Brown. Yo pa repwoche m non, men Papa timoun nan, papa timoun nan al kay notè deziste. Papa timoun nan di konsa se moun li ap mete tèt li. M pral mande sa, m pa konn si l ap la. Toya, Toya, Toya. Bebe pa ka nan, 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 nan. L ap la kanmenm, l ap la kanmenm. Paran, paran deziste, paran rele anmwe, paran rele anmwe, paran di, paran di sa se manman moun, sa se manman li ye. Wi, m ap la. L ap la, l ap la. M pral avè l, m pral avè l. Jistis! Jistis! Sonsonn, valiz la, li nan men Francine. Kote Francine? Ban m valiz la. Degaje w jwenn valiz la ban mwen. Ale, wi. Sa dewoule byen, sa dewoule byen. Byen, byen pase. Byen pase. An konklizyon, li pa regle okenn chaj kont Martine Ebyen, kòm pou swivi, bagay la fini. On di la, bagay la fini, pa gen swivi ankò. San difikilte. Antèman timoun nan pa fèt. E nou tout la, mwen satisfè anfen. Èske Toya nan mawon oubyen? Men la, men la, wi. Non, lè l lakay li, èske l lakay li? Men Toya, ou di nan mawon, wi. Men, men, men Toya, wi. Toya pa nan mawon, se gen menas k ap fèt. Gen moun ki pa t janm dakò ak sa ke m t ap fè a. Nou gen yo, nou pral pote plent pou yo. Pwofite moman pou yo atake m. Nou pral pote plent pou yo. Se sa l ye. Non, pa gen anyen repwoche nou. Nou pa gen anyen repwoche nou. Yon timoun mouri, nou pa fè antèman. Nou pa fè antèman. M poko konnen planifikasyon k ap fèt. Non, non, bagay fini. Gade bagay. Nou pa chita, nou pa chita. Madam Toy, Madam Toy, Madam Toy, mouvman tou kraze oubyen mouvman pa ka kraze paske se yon mouvman nanm li ye. Mouvman pa ka kraze. Moun yo ki ta peye, moun yo ki ta peye antèman an deja. Wi, moun yo ki ta peye kòb antèman yo. Se ayisyen. Fò n batay pou nou kominote nou. Chak grenn nou pou n fè byen, pou n mete men Nègès da. Monte vit la pou nou, monte vit la. Toy, gon kesyon pou ou, gon kesyon pou ou, bò isit. Toya, Toya, konfime pou nou. Yo fè nou kwè ke ou ta bat nègès da, èske se vre? Non! Non! Rive, se fwete pou m fwete l oubyen pou m fè kri, pou m bat li. Se sa k fè yo te voye m dèyè paran l paske pitit la pa t konsa pou yo di m sa k pase. Men mwen vle konnen sa k fè m rive nan nivo sa, nou menm tou nou dwe di m sa k pase nègès da. Menm li menm li vini pou mwen. Fè mèch pou mwen, tanpri. Paske fò m konn sa, menm si yo dereda, fò m konn sa k pase a. Epi jij depè a. Fò yo di sa k pase a. Konfime non. Fò yo di sa k pase a. Fòk yo di sa k pase a. Fòk yo di m. M pa dakò. Pa deziste m, fòk yo di m sa k pase a. Deziste m twò fasil, fòk yo di m sa k pase a. Se sa m bezwen konnen. Sa di ou wè chèche jistis pou Da? Nègès. Malerezman, malerezman. Pa moute, pa kite l, kite l bese toujou. Kite l bese toujou. Nou pral gen plis toujou. Nou pral gen plis toujou. Pral gen plis. E byen n ap fè la kontinye fè byen. Pa gen lalwa kont le byen. Pa gen lalwa kont le byen. Gen lalwa kont le mal. Machin nou ka oze gen bwa nou. Retwovizè a ou fèmen l. Timoun yo ap. Retwovizè lòt bò a, silvouplè. Fò pale avèk Da non. Fò pale avèk timoun yo non. Wi, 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 absoliman. Fò pale avèk yo. Non, non, retwovizè a, retwovizè a. Retwovizè a pou yo ranje. E retwovizè a mwen. Retwovizè a pou li. Retwovizè a. E Ize, ki sa w ap mande pou nou? Toy, y ap wè anlè. M ap fè moute nan pikòp la. Pa kriye cheri, pa kriye. Moute nan pikòp Jiji a. Al deyò, n ap al moute nan machin ki deyò a. Al moute nan pikòp Jiji a. Ah, m oblije desann. Dirèk, fon ti kanpe mwen souple, m pral fè timoun yo moute nan machin nan. Fè yo moute nan machin nan. Sonson! Sonson! Jere tout bagay. Ou mèt avanse, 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 avanse. Hein? Lanmou l pa bon nan men Da, li pa bon nan men lòt moun ankò non. Ale, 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 ale. Nan men prensès Da. E li konnen kisa l pèdi. Toya cheri, Toya cheri, fòs cheri, Da ap ba fòs cheri, Da ap ba paske travay la pa Mesye fote, m pa wè, m pa wè anba, mesye, m pa wè anba. M pa wè anba. Non, y ap nan lari a desann. M pa wè anba. Mèt la, w ap tou ale paske fò m ta gon dènye la, wi la, fò m ta bay moun yo la avan menm nou ale. Wi, non, nou pa sòti kanpe la. Wi, wi, li enpòtan. Li enpòtan, ban nou li bay timoun yo prale avèk nou tou. Ki pwoblèm kenbe pou ou? Fon ti kanpe. Yo pral egzakteman, wi, non, n ap pral kanpe la. N ap kanpe la. Yo prale nan pikòp la. Wi, non, men n ap fon ti bagay, fò m bay moun yo dènye vi a. Ou gen 6000 moun ki deja ap gade sòti a, donk m oblije ba yo dènye vi a kanmenm. Men non make. Ban mwen radyo a silvouplè. Li la, li la. Lè w lejè a sa bon wi. Lè w lejè sa bon. Pa bezwen koupe pou telefòn nan. Te vire l sou ou. Nan wè ti lòt timoun yo. Y ap vini, timoun yo ap vini. Tant mieux. Yo pap pouswiv ankò? Non, sanble, wè. Oh, gade gon moun la wi. Ma wè make n atansyon wi. Pa fatige w cheri, m la. M mèt mouri pou ou, sa pa pwoblèm. Non, m pa kapab ankò, m pa kapab. Bon, m pa wè si l la non. El pa tante pito. M pa kapab. Moun yo. Se avoka a ki de movèz fwa, se pa moun nan non. Yo deziste. Pa kont ou dakò avè m? Yo deziste lè fini. Moun ki te mete yon pakèt bagay nan dosye a, malerezman, moun yo di yo ap plede fè m, fè yo di sa pou yo pa di, m pa konnen. Men m tyen aske fò m konn moun k ap chofe yo a. M tyen aske pou m konnen paske jan m ap gade bagay la, ta sanble se pa dirèkteman se pou Da. Fòk bagay la pi grav ke sa e fòk yo ban m eksplikasyon. M pa dakò dezisteman osi fasil konsa. Yo ka toujou deziste. Men nou menm ki konn liminen, ride m liminen. Paske travay la pi laj ke sa. Li pi gran ke sa toujou. M tyen aske m konn sa k pase a. Poukisa manman Da t ap ensiste pou m rantre lakay li Treme depi byen avan? Poukisa? E gen anpil moun. Mwen gen yon emisyon ke m te swiv ki se Reveye, Ayiti Reveye. Gen anpil bagay ke l di ekstrèmeman, wi se sa. Malerezman m pa t ka fè live pou m te di nou. Gen anpil bagay ke l di, gen anpil frapman, bagay enstitisyon. Mwen gen Jenny Love ki te, m gen Jenny Love a Ludmika, tout te nan konpasyon. Kote Jenny Love t ap kriye ke l pa bezwen konpasyon, l prefere Toya. Sa vle di gen yon pakèt bagay ki makonnen la, ou menm ki ka ride m chache, ride m chache. Paske lè m kanpe devan yon majistra pou rete w di m, pou al yon komisè, pou ap di m timoun sa a pa ka nan di bawon, tandiske se espirityalite l, m santi se yon lòt souflèt. Wi m konnen, m konnen reyalite a la, men m santi se yon lòt souflèt ke m retounen pran ankò. Franchman, travay la anpil, travay la anpil. Se domaj m pa gen da, se domaj, se domaj m pa t janm swete pa gen da. Se domaj, men m te vle moutre yo, se pa pwoblèm vodou ke nou genyen, kote ke nou ka sot byen ba timoun nan. Nan vodou tou moun ka evolye. M te pwomèt yo sa e m te vle demoutre yo sa avèk timoun mwen yo. Men malerezman yo retire da a. E fòk yo di m sa k pase a, menm si yo deziste lajistis, men fòk yo di m egzakteman sa k pase a. Apa, mèt, Non men yo met yon pakèt bagay. Men moun yo paran yo bay paran tò. M avèk paran yo ase lontan. Ou pa ka kite yon moun ap di sa sou mwen pou aksepte l. M fè nou konfyans, m travay ansanm avè nou. Pitit m pa gen madanm nou malad, m foure men m nan tout bagay pou nou. Menm si yon moun te di w mete tèl bagay nan lèt la, ou pa t sipoze mete l san ke w pa konprann. Ou pa t sipoze fè l san ke w pa konprann. Se ou k t ap viv avè m. Se ou k t ap viv avè m. Se ou k t ap viv avè m. Poukisa? E fòk yo di m sa k pase a. Fò m konnen sa k pase a. Nou konnen l deja men m vle tyen aske se moun yo ki di m sa k pase. Ey, bon, final, hein? Bon, ki kote yo prale? Moun yo enkyete anpil, man. Jounalis yo swiv nou wi. Bon, jounalis yo ye, bon. Kite yo non, kite yo. Wi, men m vle yo rete trè kalm. Men, non, pa, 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 pa. Soy, Soy, koupe l. Non, pa koupe l, mwen ti deyò. Non, m pa vle vizaj pa m non, men se pa grav. Mezanmi, moun ki pa jounalis yo, ban nou chans. Fon ti bak nou, silvouplè. Pou nou pale. Non, fò nou tann, fò nou tann. Fouye m, fouye m, fouye m, si m pa gon bagay, men, jere sa m ap jere a, monchè. Gen bagay n ap jwenn, se sou paj la n ap jwenn yo, nou p ap ka jwenn yo dirèkteman, fò nou konnen sa tou. Non, men Toy la, men Toy la, Toy dwe pale ak jounalis. Men byen si, men gen bagay. Non, pa gen byen si ladan. Toy dwe pale ak jounalis. Men fò konn sa w ap di, wi. Fò n fon ti tann. Desann, desann. Pa pwoblèm. Pa pwoblèm. Ok, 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 ok. Wi. Pale ansanm, nou mèt fè kalm. M ap reponn kèlkeswa Wi, dakò. Baz, ba nou jounalis la. Mesye, moun ki pa jounalis yo, fon ti bak. Prete madam Toya chèz la. Non, nou ka met trepye. Nou ka met trepye. Pou pa. Fon ti bak, fon ti bak. Fon ti bak pou chèz. Fon ti bak, fon ti bak. Pèsonn pa bezwen goumen. Alvale, si w gen trepye, mete l rete kò. M ap negosye imaj la moun la menm. Mesye, mesye, solidè, mesye. Solidè. Solidè. Si yo pa travay, ok. Zanmi, si w ap travay, ok. Ewod, Ewod, Ewod. Toy, nou ka kòmanse? Ewod, Ewod. Rele Ewod pou mwen. Rele Ewod pou mwen. Akinson, kote Ewod. Ok. Madam Toya, di nou non, se ak ki santiman jodi a ou te prezan nan pakè a 15? Mezanmi, pran fwa, pran la presi. Medya gen règ la. Nou pa oblije toujou. Non, non. Ewod. M ap remèsye chak grenn moun, chak gwoupman. E m ankò pi fyè toujou paske m se vodou. M te toujou konnen chak moun gon bitasyon lakay yo. Depi yon moun fè yon bagay ki mal, li kapab gen posiblite pou l wè sa k fèt la. E se sa k fyète m jodi a. E se youn nan rezon Oksidan p ap janm dakò nou anbwase vodou. E nou menm nou dwe gen nanm pase yo. Nou dwe gen nanm pase yo. M vle chak moun konprann sa. E mèsi ou menm avèk liminasyon ou te kapab wè. M konnen gen moun k ap rayi m. Se nòmal. Paske mwen menm jan m rantre a, dayè m toujou di moun yo pa gen vodou san lanati. E pa okipe pèsòn moun k ap di w timoun te twò piti pou l te chante. Se manti. Se yon diskou kretyen ke li ye. Yo pè paske yo pa t janm atann ta gen timoun ki kapab fyè pou y ap chante vodou. Èske sa k rive a lye a vodou? Jiskaprezan, se chache m ap chache gason. Se chache. Sèl bagay m konnen papa Da deziste. Men menm si l deziste, yo dwe m esplikasyon. Paske Da se pitit mwen. Da se ginen, Da se vodou. Mwen dwe konn sa k pase. Menm si aske se yo ki eksplike m, menm si nan ginen konn sa k pase, menm si aske yo eksplike m sa k pase. Se Da pa yon ti chen. Da te gon batay ke l t ap mennen. Paran Da m panse kounya a yo etone yo pa t konn kisa Da te reprezante. Men m te di yo konsa, jan ke y ap minimize timoun, jan ke y ap minimize moun ki sot nan vodou, m ap moutre yo ke se pa vodou a ki pwoblèm. Okontrè, vodou se yon espirityalite. Men kòman ke yo kapab, menm si yo anndan vodou a, pou yo monte. E se sa yo pè a la. Kote timoun ap kite konpasyon. M gen 2 ki nan konpasyon. M gen Jenny Love ki kriye l kite konpasyon legliz Batis nan Premye pou l vin jwenn mwen. E menm lòske l nan konpasyon an tou, ti moso lajan yo bay pou li a, se mwen ki toujou peye rès la. Se mwen ki toujou biye, se tòl A, se mouvman ARL. E moun k ap pote kole yo, mèsi bokou. Li kite konpasyon, bagay legliz la, li vin jwenn mwen. Se pa mwen ki mande yo sa. E menm gran sè Da te nan konpasyon tou. M te di li ka toujou e m p ap wè gran sè Da parèt toutan, paske moun konpasyon yo te kòmanse ap pale mal. Yo pa t dakò pitit la te dwe, paske yo te menm rive nan yon nivo yo di l, se swa ke li fè yon chwa. Oubyen li, oubyen si l avèk mwen fò l pa demoutre ke l avèk mwen. Sa m pa t dakò l. E m te fè yon live pou li, nou ka al sou paj la. M te kòmanse vin trè di tou. M te di ebyen se swa l sa oubyen l pa sa. Menm si manman l te di de lajan pa twòp, m di se yon jèn fi m ap leve. Yo dwe gen santiman, yo dwe gen pozisyon. Ou konprann? Sa vle di ou menm ki nan vodou, pa janm bliye sa. Vodou se lanati. Depi lanati, mwen menm mwen sa fèm mal, se paske mwen wè poum jwenn yon antant ak fanmi Da, ak Da, ak fanmi Da ki nan pwòp chanm kay mwen, se lajistis m ale. M pa konn al lajistis. Mwen fè dwa, men m pa janm anvi al lajistis, paske lwa yo pa marande. Efektivman, ou pa tande sa yon komisè rete l di? Sa se sa k ensilte m anndan an. Se sa k plis ensilte m. Pou rete pou di m timoun 8 an pa ka al chante chante agwe, li pa ka. Se kwa sa? Tandiske lè yon bebe, nou mennen l legliz san aryè panse. Poukisa se vodou k pa ka fè l? M te konn parèt nan treme, yon timoun annik di l gen lwa. Lefètke yo di l gen lwa, l kriye wi. M di ay mete fanm sou nou. Nou gen lwa se espirityalite nou l ye. Nou dwe asime n konn gen lwa. Ou pa dyab. M di ebyen tout ti dyab yo voye yo ban mwen. Ebyen kounya yo pè dyab yo sa yo genyen. Yo pè timoun sa yo kounya poukisa? Poukisa? Mwen menm si paran da reziste yo dwe di m sa k pase. Toya kisa ki kisa komisè a reponn ou egzakteman nan E li pa enkrimine m de anyen, sèl bagay li di m, li te swete pitit la mouri lopital. Mwen di l konsa e konsa m pa gen dwa legal sou Da. E menm lòske paran Da te di m pa mennen l lopital, m al nan famasi, m ale an kachèt, m al dèyè mis, gen mis m al dèyè k pa gen bagay. M al menm si m pa ka deplase avè l, m voye moun al konsilte mis, m di men kòman, ban m sewòm, ban m de seri de bagay. Men yo pa di mwen sa. M pa konn pou ki rezon. Toya, nan sans ou nan pakè a, ou di w ap resevwa anpil menas. Menas sa yo nan ki kan? Avan, menm avan lanmò. Ok, nan ki kan menas sa yo ap soti? Non bon, se ideyoloji krisyanis lan k ap bagay. Paske yon moun ki wè m otomatikman wè m ou pa konnen m ou di m dyab. M ap gade pi gwo menas ke m resevwa se nan sektè kretyen, se moun ki kretyen. E nou ka wè live mwen yo, m envite nou al tande l. M pa t konn rakonte nou ti detay. Men wè sa k rive Da la, m pa t menm vle moun konnen kòman paran Da konn aji. Paske m di Da gen yon lè l ap piblik. Moun yo sal Da. Moun yo gentan abitye manman Da kòm visye. M pa t janm vle sa parèt. M pa t janm vle. M vle nou toujou renmen Da. M pa t vle l parèt. M pa t vle sa parèt. Kisa Jak la ye menm? Jak fanmi, kisa Jak la ye? Paran yo deziste, yo di yo pa t gen plent paske yo rann kont ke moun yo papa di sa, Moun yo fè l de yon pakèt bagay, tandiske se pa sa. Men mwen menm mwen kont paran, paske nou viv avè m, menm si yon moun ta di w yon bagay, ou pa dwe fè l paske w gon konsyans. Ou pa dwe fè l. Paske nou viv avè m. Men èske sa pa fè w tounen yon lejann vivan tou pa rapò a sa w ap fè? Pou m ta yon lejann vivan, se chak lè, chak grenn nan nou mete men nan travay k ap fèt la. Paske yo pa vle n konn vodou, yo pa vle n fè manje pou kont nou. Se sa atak yo ye. Chak nan chak òganizasyon ke w ye, nan chak ti gwoupman ke w ye, chak grenn nou fin sèvi pa jete yo. Se sa m te konn ap di, m toujou di nou lè m ban nou konsèy la pran l. Paske m konn a nenpòt ki moman yo ka retire m. Malerezman, yo dwe di m sa k pase la. Yo dwe di m sa k pase. Paske mwen bezwen konn sa k pase. Yo dwe di m tout moun ki t ap konplote. Paske paran Danis pa enterese m ankò. Men ki moun ki t ap konplote? Ki moun ki te konn abitye ap bay de seri de bagay an kachèt? Mwen vle konn sa! Donk sa vle di ou p ap kite sa la, w ap kontinye an jistis? Non, ginen yo pral ban m virus la. Mèch mwen m pral fè. Se nou menm tou, fè mèch nou. Nou vle konn sa k pase. Papa, èske sa vle di dosye a klase kounye la? Wi, li klase. Èske ou menm ou prè kounye la pou akonpanye paran Dana? E otopsi ou te toujou t ap mande a, èske l ap fèt? Paran pa dakò epi li pa twouve bon sans. Moun yo te vle otopsi a, kòm bagay la vin kite enkwayab. Mwen te toujou di moun yo pa atake mwen fè tout. Mwen gen dè milye de moun k ap fè travay sa. E lè w a fè m atak sa, e vodou ke w atake. E si ke m pa t klè, si ke t pa klè ak konsyans mwen, anpil bitasyon, anpil moun ki nan vodou t ap gentan kwè sa. Donk, ou p ap patisipe nan dènye omaj Ada? E ou pa pa akonpanye fanmi an tou? Wi, kòman li bagay sa pa bagay ou? M panse yo gentan akonpanye fanmi an deja. E lòt moun ki pote kole, bon se nou pou di m pa konnen, se nou k al pale avè l, mwen m pa menm gen chans pou m wè Da. E m pa menm gen chans pou Da, jan anpil moun k ap di poukisa l pa ret nan bra m. Bagay la konplike. E lòt timoun yo ki di ke yo pral, y ap tann ou pou yo retounen lakay ou, kilè w ap aksepte pou yo retounen avè w? Mwen dwe dabò konn sa k pase a. Yo dwe di sa k pase a. Donk a fèmen. Tòy a pa fèmen toujou, paske nou pa senpleman gon gwoup moun sou tèren. Tòy a, mouvman ARL regwoupe Ayisyen senpleman. Nou pa gen etranje nan mitan nou. Yo souvan di nou pa ka mete nou ansanm. Wi nou kapab. Nan transparans, nan konsyans nou kapab. M te toujou di yo nou kapab mete nou ansanm. M pa gen etranje, m pa bezwen òganizasyon. M pa bezwen gen yon òganizasyon tèt moun ki cheve siwo dèyè m, ki pou ap fè moun yo douko, pou ap fè moun yo pa ayisyen, yo oblije gen yon lòt jan pou yo parèt antanke moun, pou yo santi yo fyè. Èske Tòya ap nan dènye fineray Da? Mwen poko konnen. Men èske w prè pou kontinye ak mouvman Tòya? Men se yon batay gason. Se yon batay ke li ye. M pa gen le chwa. Men m panse se dènye fwa n ap wè l nan antèman an. Èske daprè sa Da reprezante pou ou, repons pa ko konnen an valab? Da reprezante plis ke sa. Paske mwen pou mwen m te tyen aske pou yo di m sa k fèt la anvan Da. Sa ki te pral lakoz w al antèman? M vle konn sa k sa Da te genyen dabò avan. Ou pale de limyè men ou di paran pa dakò yo fè otopsi. Men kijan w pral fè pou konnen kisa k pase sou lanmò Da? Paske ou di paran pa vle otopsi a. Se kisa w pral fè pou kenbe memwa Da vivan nan Tòy A? Da dwe ret vivan men aprè tout eksplikasyon m bezwen paske m gen eksplikasyon m dwe jwenn. Men si w pa rive jwenn eksplikasyon sa yo? Nou oblije jwenn yo, nou se ginen, nou se vodou. Atansyon gason. Yo fè kwè Da gen mak kout frèt sou li, èske w konn bat? M pa konn bat timoun, men nan moman, lè m rive nan yon nivo, oubyen fò m gon fwèt a branch nan men. E gen anpil, anpil moun konn sa, ke m pa dakò moun bat timoun. Menm paran konn vin bat m di non, e pa pitit pa m yo ap m pa tolere sa. Men nan moman m vin rive, nan moman ki vin rive, nan moman, ay sousou. Nan moman ki vin rive m wè m ap fwete Da, se lè sa pou bagay m di kèt, sa k pase la? E lè manman Da parèt, li di si gen gen, si pa gen pa gen. Epi pou n ap ban m sa, m pa konn sa k pase. Poukisa w te voye fanmi an fè 21 mèch pou bitasyon? Paske w ka mare yon lwa, w ka mare 2 lwa, w ka mare 3 lwa, w pa ka mare 21 nanchon. Ou panse si yo te rive fè l, Da pa t ap M pa di sa non, men m t ap konn sa k pase kòman pou m aji. Paske timoun lakay mwen yo gen plis ke 3 zan. Moun k ap di konsa e paske n ap fè de seri bagay, pa gen janm atak ki fèt. Yo konnen yo pa ka rive sou yo. Mwen menm fòs mwen se lanati m toujou ye. E m toujou di nou vodou se lanati. Chak pye bwa ke m plante, m plante l ak tout pèn mwen. E tout moun k ap pale mal yo, tout moun ki jije mal yo, m ap kontinye plante nan non nou. Chak lè rasin nan ap pouse, n ap jwenn avèk mwen. M ap kontinye plante. Toya, selon tawològ Kendy Duclaire, Li di se ta yon moun ki fèk entegre nan gwoup Toya, ki ta ba Dawon pwazon mistik. Pou entèlijans la. Kisa w ka reponn nou sa? Chak moun ap bay dosye pa yo. Men la ankò, m panse tèz li a pa twò kenbe paske poukisa paran Dada refize fè 21 mèch tandiske manman l se manbo, grann li se manbo, manman l sèvi, papa l sèvi. Èske se vre gen nouvo moun ki entegre nan ekip lan? Pa gen nouvo moun non. Pa gen nouvo moun. Men si w panse se pa jalouzi paske nègès Da se t on timoun ki gen entèlijans. Non cheri, paran te di m se jalouzi lòt paran. M di m di sa w di a e vre. Chak paran konn paran. Tout paran nan vodou. Menm si yo jalou yo p ap atake pitit yo mistikman. Toya. Aprann konn listwa nou, aprann konn kilès nou. Toya, espri yo pa t revele w ke Da pral viktim? Si espri yo pa t revele m sa. Si w pa t gentan wè sa? Non, m pa t wè sa. Sa k pase menm? Ou oblije revele w lè yon moun pral mouri? Non, men ki yo te ka di sa, yo te ka di sa. Èske w oblije revele w lè Gen bagay ki irevèsib, fò yo konn sa nan vodou tou. Gen de bagay Men m panse fòk nou aprann kilti nou mye ke sa. Wi, moun yo konnen Bon mesaj, bon mesaj pou timoun yo. Kisa konba ye kounya? Kisa konba se chak grenn nan nou. Mèsi pou sipò nou. Mèsi paske nou fè yon feso ansanm avèk mwen. Mèsi paske nou kòmanse konprann. M te kòmanse fyè paske m wè yon jèn, gen anpil jèn k ap ekri m ki di Toya se gras a ou k fè m ka di m asime m antanke vodou. Kontinye batay la. Asime w antanke vodou. Toujou fè sa k byen. E depi w ap fè sa ki mal lanati ap pati kite w. Pi gwo fòs la se lanati. M konnen gen manbo k pale m mal. Se nòmal pou n pale m mal. Paske m ap retire manje nan bouch nou. Paske vodou se lanati. Aprann moun nan konnen pwòp tèt li. Aprann moun yo medite. Men èske se pa yo menm ki vin kore w la? Èske se pa tout vodou yo ki vin kore w la? Atansyon, fòk konnen w ap viv nan sosyete. E sosyete a gen plizyè moun. Se pa nou k pa bon antanke vodou non. Se pa nou k pa bon, se ki sosyete ke w genyen. E w deja gon sosyete ki krisyanize, ki kolonize pa, ki kolonize pa krisyanis. Ki fè sosyalizasyon, e krisyanis ki sosyalize w, pa vre? Sa vle di egoyis la toujou la. Ou gon sosyete ki klopi klopan. Sa vle di moun nan ka tout matche ak li epi li fè l. Lè m di sa, tout vodou konn kiyès mwen ye. Mwen di w m se vodou. Men m p ap di nan vodou a gen moun ki pa pale m mal. M konnen yo pale m mal. Men se nòmal pou yo pale m mal paske mwen m ap fè yon travay vodou, m ap fè yon travay lanati, m ap fè yon travay kilti. Paske si zansèt mwen yo te bay san yo, li te bay nanm yo pou n la, e pa ti tan m pa nan m pa ka bay. Nou gon peyi, pa konnen se sèlman manje, bwè oubyen al lekòl ou marye, se fini. Non! Nou dwe batay paske tè sa gen san k koule pou li. Nou dwe batay pou l rete vivan. Antouka mèsi, mèsi anpil. Mèsi, mèsi pou sipò nou. Ban m lè, ban m lè, ban m lè, ban m lè, mezanmi. Kontinye nan emisyon nou yo, kontinye fè moun yo plante, fè moun yo konnen Ayiti se peyi yo ye. Tanpri fè yo konn sa. Mèsi. Degaje w, degaje w. Ou mèt pase. Atansyon. Non, talè, talè. Gen moun ki pèmèt yo pran kèk foto. Pa grav. Eskize, Martine. Wi, wi. Martine, eskize. Silvouplè, silvouplè. Mwen konnen gen anpil bagay ou ta renmen konnen, ok? Men pou le moman, e pou moun ke ou ye a tou, pou le moman, n ap koupe sa pou le moman. Epi ou menm w a gen tan. La ou konn kòman pou pale avèk pèp ou, pa vre? Vini, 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 vini. Vini, vini, vini. Mèt Minerve. Menm la, menm la, menm la. Eskize. Dakò, dakò. Dakò. Mezanmi, libere l pou nou, silvouplè. Libere Toya pou nou. Malerezman, li pa jwenn yo. Fè sa pou nou, silvouplè. Mèsi, mezanmi, nou p ap kapab, nou p ap kapab. Nou p ap kapab. Ann ale, ann ale, ann ale, ase laj, ase laj. Eskize Toya. Pou le moman, ou konn kòman pou pale avè yo. Pita ou mèt Timoun yo, n a pral Kamilin nan avèk yo? Oubyen? M pa vle, m pa vle Toya pou anlè a. Hein? M pa vle Toya pou anlè a. Ay, Melin nan. Non, pa gen pwoblèm, non. Non, Kamilin nan la wi. Men wi, lè l vini. Ann ale. Mezanmi, eskize, eskize. Monte machin sa. Non, Mani, non, Mani sa fè avè m. Cheri, kenbe mouchwa. Nègès, kenbe l, kenbe l. Pa bay, wi. Ok, ok. Avèk toi. Ok, ok, mèsi. Mèsi pou konpreyansyon nou. Eskize. Monte cheri, monte, monte, monte. Eskize. Eskize, eskize, eskize. Talè, eskize, wi, talè, padon, talè, talè. Eskize, wi, cheri, eskize. Sou tansyon. Toy, si Senklou ta bezwen pale avè w, kòman n ap fè? M ap kapab reponn apèl aprè, wi. Mwen konnen pou le moman. M ap kapab pale avèk nou aprè mwen. Men lè nou rele w, nou pa jwenn ou sou nimewo w la. Mwen konnen sa, wi, m konnen sa. Enhen, kòman n ap fè pou nou pale avè w? Èske w ka fè m yon tèks pou w di m se Senklou epi lè w rele m m ka wè nimewo w? Anben oke. Ekri l, ekri l. Pa gen pwoblèm. Toya, mwen se Manbo Elèn Pyè, mwen se Dòti depatmantal Wayòm Vodou Dayiti. Dakò? E majeste a te di m fò m vin akonpanye w. M vin akonpanye w cheri. Mwen priye pou ou, mwen plenyen pou ou. Dakò cheri? Ok, m fè liminasyon, m fè tout bagay pou ou. Bondye avèk lwa, nou p ap pran dechoukay ankò. Dakò? N ap kolabore. Dakò? Tande, se nou de. Ok? Ou tande? Dakò. Se nou de, n ap pwopoze w nenpòt lè, ba yo estap pou nou rann ou yon vizit. Mackenson, al avèk Nan non Wayòm Vodou Dayiti, ok? Dakò cheri? Wayòm Vodou avè w, tande cheri? Dakò? Al avèk Sonson. Al avèk Merci beaucoup. Merci, merci. Merci, merci beaucoup. Merci. Wi, wi, wi. Se nòmal paske ou p ap kapab vrèman. M ap koupe? Koupe. Ok, mezanmi. Ok, ok, ban m rele mèt bwa a, paske machin li an te an pàn. Ok. Èske. Mèsi, mèsi. Men mèt la la, men mèt la, wi, men mèt bwa a, wi. Ah, li la, ok, fè l monte. Ok, dakò. Men mèt la la. Mèsi, mèsi pou sipò.